Hey, hey, boss. Nou pa gen san. Isit la nou pa gen san, nou pa bezwen san. Tout sa, tout san k anvi koule isit la. Nou di konsa. Kriminèl santi. Ale, mache pran. Tout sa, tout sa ki sanble ki te kare nou, mache pran. Ayisyen ki kose mal, mache pran. Ata Dominiken. Fè wonn, fè wonn. Kòmandan, fè wonn. Wè. Lè yo t ap mete yo desanm konsa, yo te kenbe yo. Yo fè chalè. Lè djab la pase pran nou, na pase pa nou. Se la djab la pral fè bèy pase. Lè l pase wè nou, na pase pa bon. Èske w ta vle monte pou n ale labouche nou? Se pa ou k ap jire, nenpòt sa. Popilasyon bezwen manje tou. E nou pran slogan, nou di pa gen kanpe. Konprann? E pa, m pa wè sa k ap fè nou kanpe a. Sa ki ta pou fè nou kanpe, se pwòp nou menm menm ki ta chwazi kanpe, e nou p ap kanpe. Konprann? Paske wè kote nou rive la, nou rive nan faz pou tout nèg mete konesans ou deyò pou fè travay la, pou demen si Dye vle, pou moun ki nan dyaspora pa repwoche nou. Paske y ap envèsti anpil. E monchè, m voye yon gwo kout ayibobo pou moun ki nan dyaspora yo. Paske yo pa lage nou. Konprann? Paske yo ban nou sipò yo. Se sa k pèmèt tou travay la pa kanpe. Konprann? Se paske moun nan dyaspora yo kenbe nou. Monchè, e m felisite nou tou kòm etan done ke jèn ki laprès yo, konprann, k ap avanse. E kòm, non, m pa prale. E m ap bat kòmsi pou nou menm, pou nou ta fè bagay la ak inyon an, pou inyon an pa separe. Men, yon sèl bagay ankò, nou mande nan menm tèren sa la a, pou moun ki nan dyaspora yo, pou nou ankadre mesye BSAP yo, pou yo kapab fè yon pòs pou yo la, pou nèg yo jwenn yon pòs pou yo kapab toujou veye kanal la, veye enterè nou. Konprann? Paske sa se enterè nou li ye. Ok, nan ki nivo travay la ye? Paske anpil moun sou rezo a ap mande nan ki nivo travay la ye. Monchè, nou pa ka di w nou nan faz final paske gen anpil travay toujou ki rete. Malgre ou wè n ap fè tout sa, men gen anpil travay toujou ki rete. Konprann? Kòm nou pa ka rete anpil, mesye yo ap travay, e n ap rete, n ap konkli la, n a gentan fè yon lòt ti pale ankò, menm si se pita oubyen demen si Dye vle. Dakò, mèsi. Yo, yo, yo. Yo! Men wi, n ap frape serye pase fò nou ankouraje travay la. Hey, talè, hey! Hey, non, li pa rann mwen dekouraje. Mwen, malgre m kite madanm pitit lakay mwen, wè m kite tout aktivite m vini la, bagay sa yo pa pase pou m ankouraje travay la. Paske travay la yo pwofite tout nasyon an. E mwen, travay sa ap fèt lontan, e nan ki pwen travay la rive la? Bon, travay la rive nan pwen de kapintè, chapant lan avèk ferayè a, e demen si Dye vle m kwè y ap basya tout bik ki anba bò isit la. Ki kote w abitye travay deja? Bon, m abitye travay Sendomeng. Paske m gen santye Sendomeng, m gen menm kòb m gen Sendomeng. E ki travay ou konn fè Sendomeng konsa? E poze, trase kay, poze seramik, ferayè, chapant. E poukisa Dominiken fache paske n ap fè kanal la, nou menm ki te konn ap travay Sendomeng, nou mete tout fòs nou pou kanal la fèt. Èske w pa pè pou Dominiken pa fè Ayisyen plis mal? Bon, sa k fè ke nou kapab di, vwazen dominiken an gen anpil lanbisyon, yo aksyonè, e m konnen mwen menm m ka pa peye sa, men yon lòt patriyòt mwen peye sa. Paske tout sa k ap fèt la, ou pa konnen konbyen milyon Ayisyen yo tiye lòt bò a. Ou pa konnen konbyen milyon Ayisyen yo tiye pa fason ke pou rankin kanal sa. Ou pa konnen konbyen, mwen pa rantre, m pa prale, e fò gouvènman fon fason pou kreye, pa ka pa mwayen kanal sa, pou kreye pou ede nou, pou nou travay, pou nou pa nan peyi aksyonè sa yo. Bon, moun kan kapab di ki reprezantan peyi a, men ki la kòm yon restavèk Ariel Henry. E ak ki fyète jodi a w ap travay pou peyi w? M ap travay pou peyi m. Paske m ap travay ak dekourajman, m ap travay ak dekourajman, paske m konnen sa k ap fèt la, yo pwofi de nasyon an. E ka avantaje pitit mwen tou. Enben, ok, mèsi.